Bonjou, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a la, mwen pral montre nou kòman pou nou swap Bitcoin oubyen Litecoin sou aplikasyon kat pòch la. N ap mande w toujou verifye si nou pa voye update, paske depi gen yon pwoblèm sou aplikasyon an, nou toujou update li nan kèlke jou sèlman. Toujou verifye si pa gen update. Tankou la, nou wè dènye fwa nou fè yon update se le 14 avril. Sa vle di dènye fwa app la update. E n ap travay sou lòt mizajou toujou. Ok, la, ann ale sou app la. N ale. Nou prale sou app la la. Kote app la? Kat pòch. La, mwen sou kont mwen. Nou kapab wè, mwen genyen 49 goud. E 49 000 goud sou li. La, mwen pral swap yon ti LTC ke m te rete. M pa gen anpil. La, n ap wè swap. La, n ap seleksyone kripto a. LTC. La, m vle swap. M ap swap 03 LTC. Li di m pa gen kòb, paske m pa gen kòb vre. 03 LTC. M ap swap. Si te Bitcoin m te genyen tou, w ap wè Bitcoin an vid, m pa gen Bitcoin. La, li pa vle ban m pase toujou paske m pa gen anpil. 01, se la. Ok, la, l ap ban m pase. Nou wè m ka swap. Swap amount mwen se 0.01. Network fee a, se 2 pousyè. System fee a, se 2 pousyè ankò. Total swap la, men ni. Epi, m ap resevwa 145.20 goud. Ann ale, nou te wè m te gen 49 000 epik goud. M panse ke n ap wè l. E n ap gade sa k pase. Nou wè m gen 49 276 goud. La, ann ale. N ap wè swap. 001. Ok. La, n ap swap. Li di m, swap successful done, go back to home page. M klike ok. La, li voye m sou home page la. Nou wè m te gen konbyen? Nou wè ajoute. Nou wè li fèk ajoute 145.21 goud. That's it, se konsa pou nou swap byen rapid. Kòm nou sou kont nou. Epi nou pral fè retrè. Nan lòt videyo, m panse gen videyo kòman pou fè retrè sou kat pòch. Epi, tout bagay ok. Bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo sou kat pòch.